Kenson, nou salye w. E nou salye w, se yon plezi pou nou kote ke nou vin sipòte ekip nou ki se Violette. Kisa sa vle di pou ou, viktwa sa a, aprè 120 minit boul? Bon, nou salye moun Radio Télé Espace. Bon, mèsi bokou. Nou potko raple m sa. E se yon gran plezi pou m nan mikwo avèk kamera radyo a. Nou di nou vin sipòte ekip Violette la. Violette di nou mèsi. E m ka di, yon final ret yon final. Final pa jwe pou bèl, final jwe pou genyen. M ka di se yon gwo eksplwa ye pou mwen menm Denilson. E se si m gen ekip gran frè m, ansyen ekip gran frè m ki se Paulson Pierre. Wi. Nou konnen mesye a se timoun Senmak e ki te ansyen jwè ekip Tanpèt la e ki t ap jwe, ki te fè yon pase nan ekip Real Hope la e jodi a ki anndan Violette. Delinson, Violette ki sot fete 104èm anivèsè l e aswè a, malgre Cibao te bat nou nan match, nan premye match la 3 a 0, malgre nou t ap jwe an enferyorite nimerik e nou arive chanpyon sou ekip Cibao a. Sa sa vle di pou ou zanmi m menm? Kòman w santi jwa sa aswè a? Bon, pou mwen menm, se premye fwa nan vi m mwen fè yon eksplwa konsa. E se nan yon final. M ap jwe manke. Epi m arive chanpyon. Eksplwa sa a, m ka di, m konnen l kòmsi nan yon nivo m pa konnen l pou ekip ayisyen yo. E n ap di kotch yo mèsi, e n ap di fanatik yo ki t ap pouse nou mèsi, ki ede nou fè eksplwa sa a. San yo menm, jodi a, nou pa t ap gen ase fòs, nou pa t ap gen kè pou nou fin fè batay sa a. E m santi m nan po m aswè a, pou gwosè sakrifis sa Bondye ede m fè pou m genyen Cibao. Men, yo te ban m 3 a 0, nou t al gade, nou travay, nou retravay, nou vin la, nou korije erè yo, nou genyen yo. Bon, ann di tou, ekip Cibao a pa t parèt siperyè. Nou te wè ekip Violette la ki te trè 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 pal nan match foutbòl la aprè katon wouj lan. Èske nou kab di Denilson nou te wè etanke yon defansè ki t ap fè yon travay ekstrèmman enpòtan, ki t ap met anpil bèl plezi dèyè a, èske se sa vle di se paske w t ap jwe an enferyorite nimerik ou t ap jere match foutbòl la? Non! Le pli souvan Denilson toujou konsa. Se yon abitid. Depi w antrene byen e ou fè sakrifis yo, w ap toujou nan fòm ou. E sesi, l ap pote fwi pou ou. M ka di w, nou manke. Depi nou manke, se yon sakrifis anplis. Depi ekip ou manke, ou sipoze double pa de efò tout nèg. Mwen menm, gon kote m te vin rive m pa kapab ankò. Men tèt mwen di m gon bagay m vin chache la. M pa ka ale nenpòt fason fò m soti avèk yon viktwa. E sesi, nou te gen anpil presyon. Depi premye match la nou te pèdi la nou te gen anpil presyon. Prezidan nou la, kotch nou la, tout moun nèt atravè kòmsi laprès. Anpil pawòl te vin jwenn nou men nou te rete tèt wot. Jounen jodi a nou soti viktorye. Ok, ann di tou Denilson, nou te wè dosa 30 dominiken ki se Diaz ki te vrèman peze nan bò pa w la. Ou te jere l ase byen. Kòman w te wè eksperyans sa? Se yon gwo eksperyans pou yon jwè ki ase fò, yon jwè m pa t konnen. Bon, m di mèsi Bondye, li te ban m kè, li te ban m fòs pou m te arive anfas misye. Paske premye match la li te genyen m. Enben jodi a m di mwen menm m genyen l. Yon dènye mo pou fanatik yo. Bon, voye je w la pou wè sa k ap fèt lan. E m ta renmen nou akonpanye m tou. Wè li? Men ni. Men ni. Men sa k ap fèt la. Fanatik yo ret avè nou a 100 pou 100. Ret avèk nou e nou menm n ap fèk kare fè istwa. Mèsi bokou. Ok, Radio Télé Espace remèsye w, Denilson, se te yon plezi. N ap kontinye fè w viv bèl moman ki genyen. N ap avanse. Nou kapab.